Sa k ap fèt tout moun, byenvni jodi a nan uityèm videyo n ap fè sou seri videyo n ap fè sou kòman pou kapab fè montaj sou telefòn ou avèk Viva Video. Pa bliye nan pwochèn nan videyo ki te pase yo dizon nou te montre nou te di w ke w kapab telechaje Viva Video nan lyen ki nan deskripsyon an pou kapab pèmèt ou gen aksè avèk vèsyon grat e full vèsyon an dizon ki san logo. Pa egzanp, nan gade la nou wè logo an, li ekri Viva Video, si nou klike sou li, li di nou fòk nou al achte vèsyon VIP an. Donk, moun ki gen Android yo, gen posiblite pou nou gen aplikasyon an san pwoblèm. Donk, jodi a nou pral aprann kòman nou kapab ajoute yon tranzisyon. Yon tranzisyon se kisa ki li ye nan videyo. La nou wè gen yon tranzisyon ki fèt. Li evite ke imaj lan li pa, nou pase de yon lòt imaj a yon lòt de fason twò, twò brisk. Donk, si nou klike la, nou klike sou, si nou klike sou ti tranzisyon an la, nou wè li ouvè pano a ban nou pou nou ajoute lòt tranzisyon. La, si nou ajoute fade, ok. La, si nou ajoute sa, nou wè l parèt konsa. Ok. Donk, se pou mèt e nou moun gen twòp, kòman m te ka di sa, gen yon, pou sa pa parèt twòp ke nou gen yon chanjman dimaj ki fèt. Pou chanjman dimaj lan pa fèt de fason twò brisk. Nou konnen ke yon videyo l fèt de yon sekans, de plizyè sekans dimaj ke nou ajoute ansanm ki vin ban nou yon videyo. Donk si nou ajoute fade, nou wè ke l ap vini sa, donk imaj lan li yon ti jan. Non, premye imaj lan ti jan fè yon ti tranzisyon trè nwa avan ke l pase a lòt lan. Pa egzanp, si nou ajoute sa, fade, fade B. Ok, nou wè kòmsi imaj lan vin nwa a lafen avan l chanje. Ok. Ok. Donk, m panse se fade X ki ajoute otomatikman nan imaj la. Donk, m wè sa li vin pi enteresan kòmsi e Nan fade X lan, kòmsi m wè premye imaj la vin eseye fon sèl avèk dezyèm imaj lan pou m vin pa wè diferans lan. Ok? Donk, se konsa m kapab ajoute yon tranzisyon nan Viva Video. Pa egzanp, si m fè ryen, si m fè ryen, m fè ok. Kote dezyèm imaj mwen te mete ryen ladan nan. Kè m fè play. Ok. Mwen kòman imaj lan kòm a pase la. Ok. La kòmsi la m te fè ryen. Ok. La m pa gen okenn plan ki aktive. Si m fè fade X. Ok, nou wè diferans lan. Donk si m eseye fè play ankò. M wè ke pasaj de premye imaj la a dezyèm imaj la fèt de fason pi soup, pi, m te kapab di plis, yon fason ki plis agreyab pou moun gade. Tandiske lè m mete ryen. Donk m wè kòmsi gon so ki fèt. Se boup! Imaj la pase de yon imaj a yon lòt. Men lè m mete fade X an, kòm tranzisyon, imaj mwen an, tranzisyon sa a fèt pi byen. Vwala. Donk m pa gen yon so ki fèt voup de yon imaj a yon lòt. Donk se sa k fè li enpòtan pou nou ajoute yon tranzisyon nan videyo ke n ap fè yo sou Viva Video. Se konsa nou kapab ajoute yon tranzisyon. Donk n ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.